Ou wè tout sa k rive kounya? Si w te asèpte avèk sèl Merens, ou kwè tout sa yo t ap rive la? De kòmansman m te pale w, ou pa t janm vle tande m. Kounya ou wè, ou wè nan kisa w mete tèt ou? Kounya sa w pral fè? Sa w pral di Merens, mwen menm m ap asèpte pèdi w pou Olicha? Olicha gen madanm ni. Franchman bagay sa banm pwoblèm. Kounya m asèpte bay tèt mwen pou ou. Pandan m pale avè w, Merens prè pou l fè tout sa w vle. Poukisa kounya w chwazi mete tèt ou nan pozisyon sa? A ki nenpòt moman, Max kapab tiye w. Ou panse l ap posib mwen menm pou m pèdi w kòm ti sè w? Kiyès mwen gen isi a? Sèl ou menm mwen gen. Yeah, m gen de tan m pa wè w la menm, sa k fèt menm? Wè w vin gwo nèg bagay. Gwo nèg monchè, m te sòti mwen. Depi w gen, ou konnen ou nan, ou gen misyon monchè, ou pa ka kenbe misyon an konsa pou w ap kale kò menn. M te sòti menn, m al met, m al mete. Ki jan de misyon konsa w gen? Jere ba yo menn. Bon mwen, ou wè kounya, sonje yon lè m te pale avè w, m te di w, fò w di misye si l pa poze l, m ap bay. Ou wè lè w pa wè m nan, m ta jere koze m. Se fò kounya la fò m met granmoun sou ou, ou konprann sa m di w? Yo, di misye m atè a, tande men. Cheri, m pale avè l. Konprann mwen, ok? M ale bebe. Ok. Non chouchou. Se pa sa k nan ide m la pou le moman. M dezole. Yon lòt fwa.